piedad y misericordia de nosotros, Señor. Ayúdame, Señor. Vamos a hacer el salmo que dice ahí: Con Dios no falta nada, porque Dios es Espíritu Santo que viene pronto para salvarte. Y con Dios todos vienen pronto y todos van bien. Amén. Entonces ahora, ya me da la vuelta, ya ve dónde. Aleluya, aleluya. Ay, Senyè Jezi, papa. Di mèsi, wi, Senyè, pou lè sa. E lè se pastè, fòk ou vizite pou wè lanmè a. E kòman sa ye, paske lè se pastè, ou pa ka chita lakay ou tout tan. E gen anpil moun k ap pale de Bondye. Gad anpil moun. Fò m evite ba yo levanjil la, sensèman. M ap ba yo levanjil la an kreyòl, non, m ap ba yo levanjil la an espanyòl. Paske se yon pastè k ap viv an Repiblik Dominikèn. M ap ba yo li. Si yo pa pale espanyòl. Sa se koze pa m. Mwen m pral vide espanyòl sou yo. Yes, yes. Y Dios dice aquí porque si Abraham fue justificado por la obra, tiene de qué gloriarse, pero no para con Dios. Amén. Oh. Buenas, buenas. Buenas tardes, mi gente. Buenas tardes. No, no, no. Estoy saludando. Yo soy pastor. Yo no soy loco. Pastor, yo no soy loco. Mira, vamos a decir la palabra de Dios. Dios te salvaste. Hoy mismo. Fè la lectura, por favor. Tú no vas a ver. Oh, tú no vas a ver. ¿Cómo no se parla español? ¿Cómo te habla español? Yo no soy haitiano. Yo soy haitiano. Yo no sé parlar español. ¿Y tú? ¿Y tú? También. ¿Y tú sabes? Pero tú puedes hacer la lectura, por favor. Kreyòl pou pale, kreyòl pou pale. Ah, mwen di w fè lekti, fè lekti. M pa konn li, m pa konn li. Ou pa konn li tou? Non, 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 nou pa konn pale. Ou pa konn priye? Nou pa konn priye. Men nou, tankou nou menm, sa nou vin fè bò lanmè a? E pa fou, fou menm. Kòman m fè fou? On moun ki sa moun ou ye? Pastè m ye. Ki pastè w ye ou menm? Ou pa renmen bib mwen nan menm, bib mwen menm pou Pastè ki sa? Ou pa moun k ap pale An palan de sa ou menm, sa ou fè la? Gade on pastè, gade on pastè. E gwo cheve nan tèt pastè. Non, pastè kounye a se cheve sa ou mete. Ah, ok. Sa ou vin fè la nan mitan de nèg sa yo? Pastè paw la, sa se ou menm ki modènize. Kòman sa vin fè la? Yo la kan gen ti talvè, kounye a granmoun nan gentan di sa kote m ye la. Kounye a granmoun 16 ap dwe di nou la wi. Granmoun nan di kote m ye a wi. Ou granmoun bò lakay la tripotay mal pale sa m pa konnen. Granmoun nan tripotay mal pale sa. Bon kounye a granmoun isit fèzè. Granmoun nan tripotay ou menm. Oh Bondye papa. Devan Bondye. Chak jou granmoun nan fè m. Gade. Devan Bondye m pa konn se ou menm ki la. Sa w vin fè nan mitan nèg yo la? Chak kote m pase m wè w. Gade yon madanm m genyen. M sezi mwen kote m wè m ye bò lanmè sa m pa konn si w te ka la. An verite granmoun sa aswè m pa ka bat yo la baton. Granmoun nan di sa wi. Gade, gade madanm, pande sa, gade madanm. Sa w fè nan mitan madanm sa yo la, gade. Gade yon fanm m genyen. Granmoun nan madam nan la. Kote w ba fanm sa yo menm? Ki kesyon w gen pou poze? Ou yon moun bò lanmè, èske w rekonèt mwen? A kote yo vin kache? Sa e madanm pastè, madanm mwen wi. Madanm pastè. Ou konnen m ta chape. Men chak ou di bay pastè, fò w touye m frè. Anvan w pa pastè, ou ta pastè pou ap goumen pou fanm? M pa si m ta goumen pou fanm. Kòman, kòman, koupe l di a.